Wè? Wè Jackie? Wè miche? Kote m wè m ap bat li. E m ap arete l. Miche achte kannanm nan men m. Li pa peye mwen. Je suis le, kòman prezidan non? Majistra. Ah. Je suis le magistrat du Cap Haïtien, wi. Oh oh. Wè miche, i gake m. M pa te janm panse w te nan nivo sa menm nèg. Kisa menm? M pa te janm panse w te nan nivo sa. Ki bagay? Kounye a la pou moun ap tchwe vè nan vant ou. On dlo kann moun nan ap vann ou kanpe, ou achte l nan men, ou fin bwè kann ou ak ou manje ak tout ma ou pa peye nèg. Yo, e pa de fanm gen nèg, m dwe kòb vre wi. Madanm ou ap di w visye, ou ap achte manba, kann, pen a moun yo nan zòn nan ou pa peye. Kite sa monchè, ann ale nèg. Kounye a lè moun nan wè m ap mache ak ou la, l ap di m ap mache ak moun ki dwe di. Lè m ap kwaze ak ou. Pa kouri nèg, kote w ap prale pa kouri nèg. Ou dwe nèg la pa kouri bòs, pa kouri. Pa lage mouche. Kenbe mouche pou mwen. Wè la jodi a m ap arete w. E m ap bat ou. Ale alò tande nèg, ou panse m ta bay blo nèg la pou ou? Zanmanm nèg la ye. E de chantè pale. Yo, m byen bezwen telefòn la wi menn. Oh, m vle, m ap pase youn nan ou. Men gon ti pwoblèm menn, ou konnen m pa gen kòb menn, se kat de kredi m genyen. Kat de kredi? Monchè, m bezwen ti kòb, m jwe yon ti paryaj wi nèg. W ap jwenn li mwen, m ap ba w kat de kredi a. Men senpleman, Majis wi, m fè w konfyans. Menm si fè 2 jou m konn w ap ban m li. Ki kote m kay pran? M kay pran nan boutik la. Ou kay pran nan boutik la mwen, ou kay pran, y ap ba w li. Ok. Ben. Ban mwen, ban m gade sa mwen. Genlè sa m ap pran wi. Oh, m pa gen kat la nan pòch la non. Majis la m te mete kat la m pa wè l. Yo wi kòman nou te ka jere sa la menn? Pase m bezwen telefòn nan menn. Monchè, m pa ka ba w telefòn nan non nèg. Yo, m te yon kat nan pòch m kounya menn m pa kwè li tonbe menn m pa ka konprann menn. Ebyen mwen m pa ka ba w telefòn nan. Mesye eskize m wi. Nou gon pwoblèm? Wi menn, yon kat m te gen nan pòch m kounya la, m achte telefòn nan majistra, kat la tonbe. E m bezwen peye. Pa deranje w pou sa menn. Gade, yon ti jèn gason tankou w pou ta va achte yon telefòn, kat la tonbe. Sa pa ka deranje menn. M ap peye, m ap peye telefòn nan pou ou. W ap peye pou mwen wi. Ah monchè. Men mèsi anpil wi. Oh, pa enkyete w zanman. Majis m lage wi. Pa enkyete w. Mezanmi. Ti jèn nan ap fè efò, li bezwen ti telefòn pou li degaje li menn. Mezanmi. Konbyen kòb telefòn nan koute bòs mwen? Telefòn nan 2000 dola. 2000 dola. Bon, ou mèt pran sa wa chanje l. Wa chanje l an ayisyen. Ok. Degaje w. Pa gen pwoblèm monchè. Sa se ti bagay monchè m pa ka jere sa pou ti jèn nan. Ha? Langèt! Kat de kredi sa li bon sou li nèt monchè. Myad! Kat la ekspire. E de chantè pale.